Kèt, man, dat sa ki mande m pou ka pull up la, man. Shit. Bonswa. Salut. Oh, wow. Kòman w fè bèl konsa, baby? Ta, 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 ta. Ou wè la? Ou wè nan nivo bèl la? Bèl. Jan m wè a la, genlè w manje bote. Oh! Pou jan m ap gade a la, ou menm wè Snapchat. Kòman? Ou la, baby, sa k fè w bèl konsa? Manman fwenk! Li jis bèl pou gason te ka tonbe pou mwen. My God, ou bèl pou gason ka tonbe pou ou. Èske w te konnen depi w nan yon relasyon, tout bagay w pa fè pou mennaj ou, lòt nèg ap fè l? Wi. Cheri, ou byen di w, ann ale. Atè la, sa k fè w bèl konsa? Ou yo pa t vle m bèl? Pa t vle w bèl, fè konsa menm. Chèn nan fè w bèl konsa? Wi. Kòman w ye? Bon di m, pa ta kòmanse prete m. Pou m prete w, yo ta achte l ban mwen. Sa ye m pa ta achte l pou ou menm, sa gen frè. Bon, depi maten m ap monte yon chèz. Lòman, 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 lòman. Pral gen zen! Pa la pou menm chèz menm lè m pa lakay mwen mèt chita. Lè m pa la pou bas, n al prete mwen yon chèz. Misye pral kraze peyi a. E nan, a pou fè nechèl. Lòman di w n al prete mwen yon chèz. Bas, wè, M konnen moun tèt cho yo. Ah, men non, men non, men non. M pa ka al prete w. Lòman, si w pa vle di m pa gen, so m al prete nan men lòt moun. Dayè frè m, madanm mwen di m ke li renmen lè nèg ap tonbe pou li, so prete yon nechèl moute kay la m fou kò m atè. Tounen nan kòb ou tande. Prete yon nechèl moute kay la m fou kò m atè. Dye, ou gen dlo la? Ban m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la. Non, non, gade yon sezisman.